Wou, bon. Kounya la, e la m rive la m fè yon pakin mezanmi. Bagay yo pa fasil pou mwen menm non mezanmi. Bon, pa gen gaz, pa gen gaz nan lari a pou fonksyone. Se pa Bondye k di yon bagay pou mwen mezanmi. Pafwa ou gen dwa wè menm manje ou pa ka manje mesye, ou pa ka menm fè yon kout tèt. Pafwa w ap fè kout tèt, moun p ap peye w. Hey! Kote moun pran nan levanjil sa la mesye? Antouka mèsi wi Jezi. Paske m konnen menm si m ap soufri kanmenm, on lè m konnen si m mouri, m konn kote nanm mwen prale. Menm si m mouri avèk grangou isiba, men m konn kote nanm mwen prale. Men se pa sa m ta mande w non, paske ou konnen m vizyon m yo. Ou konnen m ta renmen rich pou m posede anpil lajan. Men toutfwa volonte w ou poko vle ban m kòb la. Men kanmenm Letènèl, m ap pasyante paske m konnen yon jou kanmenm, kanmenm, w ap voye yon delivrans pou mwen. Men, Jezi ou wè, bagay yo pa fasil.